es suyo, presidente. Esto usted lo gobierna por error. ¿Usted sabe por qué usted gobierna esto? Por un aborto de la naturaleza, Luis Abinader. Usted gobierna este país. Usted ha jodido este país. Usted ha hundido este país, presidente de la República. Y esto hay que decirlo. Esto no se puede callar al mundo. Gente, coño, con escándalo. Y usted tapa esos escándalos, tanto en su casa y todos están en la boleta. Usted tiene gente con expediente abierto en la justicia que están en la boleta y el pueblo dice que este es el cambio. Pero ¿qué cambio? Un cambio para atrás. ¿Sabe? Ese partido, su boleta, está compuesta con personas que han tenido problemas, con personas que tienen problemas, con personas que están mezcladas a cosas oscuras, con personas que tienen expedientes de corrupción y que usted lo ha quitado y hoy lo lleva al maldito Congreso asqueroso de la... Bon, jounalis lan li pa kite dlo nan bouch li non la. Misye pa kite dlo nan bouch li pou l ta salanbe prezidan Repiblik Dominikèn nan. E fò m di w sa, prezidan dominikèn nan, li vle gen eleksyon ankò nan mwa k pral antre yo la pou l kapab okipe nou an Ayiti. Se plan l, se gwo pwojè l genyen e pou l tou kapab bouche kanal la ke nou sot goumen pou li la. Se gwo plan Luis Abinader la. Men nou regrèt sa pou li, dezole pou li, Luis Abinader, sa p ap pase ni anwo ni anba. Kèlkeswa gouvènman ayisyen ki ta avè w, pèp ayisyen an pa p ap pran sa nan men w. Nou remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la e ki kite yon kòmantè, ki like e pataje, e sa fè nou plezi. N ap salye tout moun Chili, Brezil, an Ajantin, Meksik, an Ayiti, kèlkeswa kote w ye, Etazini, nou salye w d'une façon spéciale. Bizou pou medam yo, yon gwo pla men pou gason yo. God bless you, thank you, gracias, muchas a todo el mundo ki escuchando Anbake TV 509.